Èske w renmen tèt ou? Ki dènye fwa ou fè yon bagay ki fè w plezi? Èske w kwè nan tèt ou? Nan videyo sa a, nou pral pataje ansanm kòman w kapab kwè nan tèt ou e fyè de tèt ou. Alò, al pran chèz ou, vin tande koze. Bonjou, bonswa tout moun e byenvini. A ou menm ki abone ak chanèl la, n ap di w mèsi e nou kontan avèk ou ankò jodi a. Si se premye fwa ou vini sou chanèl sa, pa bliye renmen l e abone avèk li. Paske sou chanèl sa nou pataje eksperyans pou yon lòt jenerasyon kapab fè mye ke nou. San twòp pale anpil, ann antre nan videyo nou pou jodi a. Jodi a nou pral pale de kòman yon moun kapab gen konfyans nan tèt li, kòman ou kapab fè pou w kwè nan tèt ou, pou w gen konfidans, eksetera, eksetera. Gen yon diferans ant ògèy avèk fyète. Se vrè ke gen yon liy fen ant yo de a, sètadi ke ou kapab soti nan youn fasil ou tonbe nan lòt la, men yo chak nan yon ekstrèm diferan. Ògèy, se lè yon moun wè tèt li pi wo pase tout lòt moun, l ap frape lestomak li tout lasent jounen, menm devan Bondye, se li menm ki kapab fè tout bagay, se li menm ki ka fè e defè. Fyète, se lanmou ke w genyen pou tèt ou. Se lè ou rekonèt valè w e ou aplodi tèt ou. Ok, gen moun ki pa aplodi tèt yo. Kèlkeswa sa yo fè, y ap aplodi lòt moun, men yo p ap aplodi tèt yo. Men se pa yon bagay, se pa yon bagay ki vini konsa ou nik leve yon maten epi ou di, ok, jodi a m fyè de tèt mwen epi ou bon. Men non, se yon bagay ki mande anpil pratik. Gen anpil otè, gen anpil moun ki ekri sou konfyans nan tèt ou, kòman ou kapab kwè nan tèt ou, kòman ou kapab fyè de tèt ou. Men jodi a m ap pataje avèk nou sa ke mwen menm mwen wè ki bon pou mwen, ok, yon moun kapab tire ladan li pou kapab rive devlope konfyans nan tèt ou. Premye bagay lan se konnen kiyès ou ye. Pou w kapab gen konfyans nan tèt ou, fò w konnen nan kisa w ap gen konfyans lan. Fò w konnen de kisa w ap fyè la, ok? Gen moun ki ka di ke m pa gen anyen nan lavi m pou m fyè. Men reflechi a gade, gade ki valè w, gade ki bagay ki enpòtan pou ou, ki prensip ke ou kwè ladan yo e ou sur e sèten ke se verite ke yo ye. M ap pran yon egzanp, mwen menm kiyès mwen ye? Mwen se yon jèn dam kretyèn ki ap viv oubyen k ap eseye viv pou respekte prensip moral yo pandan ke m ap swiv yon liy ki kapab mennen mwen dan lavi etènèl. Sa se mwen menm. Tout aksyon ke mwen pral fè nan lavi m, li ap prale oryante vè valè sa yo, vè moun sa ke mwen deside ke mwen ye. Ok? Si m te deside pa egzanp ke mwen vle mennen yon vi de deboch, tout sa ke m ap fè li prale nan yon vi de deboch. Sa pa vle di pou otan ke si w ap mennen yon vi ki pa bon, ok, ou kèlkeswa jan w ap viv la, w sipoze fyè de li, ka toujou gen dè amelyorasyon nan lavi, gen bagay ki nan vi m ke m ta renmen chanje, ka toujou gen dè amelyorasyon. Men, fòk ou konnen kiyès ke ou ye, yon fason pou w kapab sensè avèk tèt ou, ok? Pou w ka konnen de kiyès w ap fyè la, de ki moun ke w fyè la, ki se ou menm, kiyès ou ye. Dezyèmman, pa bliye, ou pa sipoze pè pou w prezante w antanke moun ke w ye a. Anpil nan nou, nou soufri enfliyans mond lan pou nou prezante nou sou zye mond lan. Nou gade nan zye mond lan. Nou prezante nou yon fason ki ap fè mond lan plezi, men ki an reyalite pa fè nou plezi menm, menm a 0 pousan. Ok? Fòk nou aprann prezante tèt nou jan nou ye a e sensè avèk tèt nou. Pa pè. Paske si m ap gade syèl la, nou chak k ap gade l, nou wè l yon koulè. Ou wè l ble, mwen menm se nyaj lan ki enterese m, m ka di l blan. Si yon lòt moun, yon kote l ap gade l, li wè nyaj yo kòmanse fòme pou y al fè lapli, li ka di syèl la nwa. Sa vle di ke nou chak nou wè mond lan yon fason diferan, nou pa ka ap gade nan zye lòt moun. Fòk nou pa pè pou nou prezante tèt nou jan ke nou ye a. Rete pozitif. Pozitivite pa vle di ke pa gen anyen negatif ki rive nan lavi a. Ok? Ka toujou gen de pwoblèm ki rive, ka toujou genyen de sitiyasyon ki pèmèt aske bon, ou santi ou yon jan deprese, eksetera. Rete pozitif se gen yon atitid ki ale nan menm sans avèk sa ke w ta renmen reyalize a. Si w ap plede di ke w pa kapab, ou pa kapab, ou pa kapab, ou p ap janm kapab. Ok? Lè yon bagay rive, oubyen lè w t ap reyalize yon bagay, malerezman oubyen gen yon bagay ki pase, li pa reyalize, pa mande tèt ou, poukisa m pa t ka fè sesi, poukisa m pa t ka fè sela. Men gade pito, kisa ke w reyalize a. Ok, si nou pran pa egzanp, ou ale lekòl ou ap konpoze, ok, ou te sipoze fè pa egzanp 80. Se sa w te swete fè, ou te swete fè 80. Men ou fè 78. Pa mande tèt ou, poukisa m pa t ka fè 80? Mande tèt ou, kisa m te fè ki fè m fè 78? Sa ap pèmèt aske ou gade tèt ou, pa yon fason ki negatif, men de fason pozitif. W ap gade tout sa ke w te fè, tout sa ke ou te reyalize ki pèmèt aske ou reyalize 78 olye de 80. La pwochèn fwa, ou kapab pran plis, ajoute sou sa ke ou te fè yo. Pa egzanp, si se etidye ou pa t etidye ase, ok, ou reyalize m te etidye sèlman 2 zèdtan. Ebyen, la pwochèn fwa, etidye 3 zèdtan. Sa ap pèmèt aske, nan menm ide pozitif la, ou pa gade pou di, ok, m pa ka fè 80, se 78 mwen ka fè, men pou di konsa ke mwen fè 78 paske m te travay pou 78. Kounye a mwen vle 80, m ap pral travay pou m kapab fè 80. Si w ap kondwi nan yon wout ki kraze, èske sa vle di w se yon move chofè paske w pase sou yon twou oubyen sou yon bagay ki nan wout lan? Non. Se wout lan ki pa bon, se menm jan. Mond lan gen anpil difikilte ladan l, gen yon pakèt bagay ki kapab kanpe sou chemen nou lè n ap avanse. Men sa pa vle di pou otan pou nou panse ke se nou menm ki pa bon, se nou menm ki pa ka reyalize anyen, se nou menm ki bezwen pou nou kapab chanje, eksetera, eksetera. Ok? Anpil nan nou, nou pran anpil tan pou n ap di tèt nou, jan nou pa vo anyen, jan nou bezwen, jan nou pa itil anyen. Oh, nou konn rete n ap panse, n ap di, m pa itil anyen, gad jan m pa itil anyen, gad jan m pa vo anyen, gad jan m pa fè sesi, gad jan m pa fè sela. Anpil nan nou fè sa. M pral ba nou ansanm, nou pral pran kèlke segond pou nou kapab mande tèt nou padon. Paske nou fè tèt nou pa reyalize yon pakèt bagay. Ok, nou mande tèt nou padon, kounye a nou kapab kontinye avanse. Rete pozitif. Lòt bagay se fikse objektif ke ou menm ou kapab reyalize e ki depann de ou. Anpil nan nou, nou just gade devan epi nou di ok, m vle achte yon machin. Ok, se byen. Ou ka toujou vle achte yon machin. Men kilè ou vle achte machin sa? Ok, avan ou achte machin nan, èske ou konn kondwi? Non. Sesi di, ou fikse objektif pou di, an 2021, m ap gen yon machin, m ap kondwi l. Men pandan se tan, se kòmsi ou gen yon echèl, ok? Machin nan, kondwi machin nan nan 2021. Li jis anlè nèt nan dènye tèt echèl la. Èske ou ka nèk pran yon pye ou soti nan anba epi ou nèk mete l anlè a? Non. Gen yon pakèt etap a swiv nan mitan. E chak etap sa yo kapab konsidere de seri de objektif pou kapab pèmèt ke ou reyalize objektif, gran, gran objektif sa. Ok? Ou sipoze fikse ti objektif. Pa egzanp, premye bagay ou di m pral aprann kondwi. M pral nan yon oto ekòl, m pral aprann kondwi. Otomatikman ke w fin konn kondwi, ou reyalize yon pati nan gwo objektif sa w gen an, ou reyalize yon pati nan objektif sa. E chak ti objektif sa yo ke w reyalize, yo pèmèt aske ou gade tèt ou yon lòt fason pou di, m kapab fè sa, m ka kontinye, m ka avanse. Tout sa ap ede w pou kapab konstwi konfidans ou, pou kapab fyè de tèt ou paske ou wè ke w ap reyalize de bagay. Men si w ap gade sèlman gwo objektif la anlè, ou pa menm rann ou kont ke w ap reyalize yon seri de ti bagay nan mitan, w ap toujou santi ke ou pa itil anyen, w ap toujou santi ke ou pa fè anyen. Answit, m te di ke objektif sa yo sipoze depann de ou. An nou pran egzanp, m ap fè videyo sa, ok? Objektif mwen se mete yon videyo ki kapab gen des enfòmasyon ki kapab itil e ki enteresan, alafwa enteresan e itil avèk moun ki ap gade videyo m yo, ok? M pa ka deside konbyen jèm m ap genyen. Pou ki rezon? Paske sa pa depann de mwen. Li depann de ou. M pa ka pran dwèt ou pou m di, ale, jèm videyo sa. Men sa depann de ou menm. Ok? Pandan m ap di ke sa depann de ou an, si w renmen videyo sa, pwouve m sa e abòne avèk paj la. Ann nou tounen nan sijè a. Ok? Aprann de chak sitiyasyon. Gen anpil bagay ki rive nan lavi m, pèsonèlman, ki pèmèt aske mwen grandi. Mwen grandi. Ok, pa grandi de tay non. Mwen grandi. Gen yon pakèt bagay ki rive nan lavi m. Ki fè ke mantalman, moralman, mwen aprann de chak sitiyasyon ki rive nan lavi a. Defwa, ou ka twouve w nan yon sitiyasyon, epi, sa w te panse ki pral pase a, se pa li menm ki pase. Tout sa ke w te swete fè, ou wè tout bagay prale alanvè. Yo prale nan yon lòt sans. Men kisa w fè ansanm avèk sa? Èske w jis chita ou chita w ap ranmase sò ou oubyen ou avanse? Paske lè lavi a ba w sitwon, se limonad ou fè. Si lavi an ap tire wòch sou ou, itilize wòch sa yo mete nan rivyè lan pou travèse. Paske tout sa yo ap pèmèt aske ou kapab avanse nan direksyon ke w bezwen ale an. Itilize kèlkeswa pwoblèm ki sou wout ou pou kapab avanse. Answit, pa wont pou mande èd oubyen pou ede lòt moun. Mande èd pa vle di ke w fèb, sa pa vle di ke w pa konnen. Mande èd vle di ke ou konn tèt ou ase pou konnen men ki limit ke w kapab rive pou kont ou, men nan ki limit w ap bezwen èd yon lòt moun. Se sa mande èd vle di. E lè w ede yon lòt moun, sa pa vle di ou konnen pase tout moun. Sa vle di senpleman ke sa ke w aprann, ou vle mete li an aksyon yon fason pou kapab wè ki nivo konesans ou ye, ki nivo kapasite w ye, yon fason pou kapab kontinye amelyore. Ok? Answit, priye. Mwen menm mwen priye pou kestyon gen konfyans nan tèt mwen. Paske, defwa gen de bagay ke ou pral reyalize, tankou mwen menm m konn chante, lè ke m pral chante, w ap panse avèk tout je sa yo ki pral gade w. Oubyen w ap panse avèk vokal ou, w ap panse avèk yon pakèt, yon pakèt detay. Ok? Epi, m priye sou sa. M di Bondye, m pral chante, m pral chante pou glwa ou, ke ou menm ou kapab retire nan mwen tout strès, tout timidite, e pèmèt aske lè m kanpe devan, mwen pa ògeyez, men mwen fyè de tèt mwen. Paske ou ban mwen talan, ou ban mwen yon kapasite pou m fè yon bagay, mwen sipoze fyè de sa m ap fè a. Ok? M sipoze fyè de tèt mwen paske se ou menm ki ban mwen kapasite pou mwen fè l. E nan Filipyen 4 vèsè 13 li di, Je puis tout par celui qui me fortifie. E lè w ap resite vèsè sa, fòk ou kwè ladan l. Fòk ou kwè ke ou kapab fè tout bagay pa Bondye li menm ki ap fòtifye w. Ok? Priye pou kapab genyen konfidans nan tèt ou. Lòt bagay se renmen tèt ou. Premye kesyon m te poze nan kòmansman videyo a, m te mande w èske ou renmen tèt ou. Gade pou wè si w renmen tèt ou. Renmen tèt ou, se pa jis menm jan ou gon mennaj, ou gen mari w, ou gen zanmi w, ou di oh, je t'aime. Non, renmen tèt ou vle di ou renmen tèt ou san kondisyon. Menm jan ou renmen lòt moun ki nan antouraj ou yo san kondisyon. Bondye kreye nou avèk kapasite pou nou reyalize des choses extraordinaires. Men fòk nou menm nou kwè nan tèt nou e nou fyè de tèt nou. E se pa yon bagay ki vini otomatikman, ni yon bagay ke w kapab fè nan yon jou epi w kanpe. Se yon travay ki kontinyèl. Kontinye travay pou kapab reyalize rèv ou pandan ke w ap travay pou kapab fyè de tèt ou. Sonje ke mwen kwè nan ou e mwen fyè de ou. Men si ou menm tou ou panse menm jan, l ap fè pi gwo efè. A bientôt.